James, Jezi ap vin kote w, vin mande w yon dezyèm chans. M konnen ke m pa merite chans sa k ap ban m la, paske m te konn fè w soufri anpil, m pa t konn tande w. Te konn pale m, ou te konn toujou di gou sa lè m ap fè diri se pou mwen tire ti dlo diri pou m ba w goute. Ou te konn di m tou, lè m ap fè pat, lè m ap fè bòy se pou m fè pat pou m pote ba ou pou w ka goute. Ou te konn di m tou lè m ap fri pwa, se pou m mete ti grenn noti a, se pou m mete ti sèl nan li pote ba w goute. Men m pa t ka konprann sa. M fini pa reyalize ke m te nan erè. M te just te fè yon erè. Erè? Se pa sa w ap rele erè a baz. Se pa sa w ap rele erè. Dènye fwa m te mete w deyò la, poukisa m te mete w deyò? Ou te mete m deyò paske m t ap fouye w kè m te jete retay yo, m pa t pote yo pou ou. Sa tou, se mwen ki pou ap di w li? Si w fri ti vyann nan, ou sipoze pot ti retay yo pou mwen, hein? Sa mwen ki pou ap di w li? Kòman w santi w? Machè pa gen chans. Imajine w, ou tèlman mechan, w ap fè spageti a, ou pran dlo spageti a, ou jete l. Pandansetan, gen sik anndan kay la. Hein, se pa mechan ou mechan? W ap graje kokoye a, ou pran tèt kokoye ou jete l. Gen bagay te ka fè. Nou enben nou menm gason cheri, nou pa wobo. Depi enterè nou menase, n ap lase bòt an nou pou kay granmoun an nou. M vle mete w fen nan tout sa yo, James. M vle ban m yon dènye chans silvouplè. M ap fè volonte w, m ap fè tout sa ou mande pou m fè. Bon, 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 yon dènye chans. Kounye a la, kòman w santi w? W ap mande yon dènye chans paske gason mete w deyò pou ti po poul. Hein, ti po poul? A machè, ou sangwen. Antouka baz, m pa gen chans pou ou. Se pa pou jan de moun konsa w m gen chans. Epi ou konn sa m rayi a? Lè w wè yo pran nou kay granmoun an nou, depi an nou tou pete, depi an nou tou plen riyèl, hein, yo pran nou, yo bat mizè avè nou, se nou ankò k ap chante, Valè mizè n konnen m pase, gad jan gason engra. Pa gen chans baz. Pa gen chans, bann manman sangwen.